Videyo sa n ap gade la se yon elèv ki toujou vini an reta. Men pwofesè a pa konn anyen. Chak maten li vini, li toujou bat li. Podyab. E elèv la li menm li reziye l, li pran baton an paske li deja konnen poukisa l ap travay. Yon dezyèm jou, li vini an reta pi rèd, pwofesè a bat li. Li pa vle men li bat li kanmenm, li bat li. Li fè l antre. Chak jou se konsa, chak jou se konsa. Yon twazyèm jou, li deja reziye l pou l pran baton an. Pwofesè a bat li pi rèd. Li bat li, li fè l antre pandan tout timoun yo ap gade l, yo ap ri l, men l pran baton an. Pafwa nou kondane yon moun san nou pa konn poukisa, san nou pa konn rezon an, san nou pa konn koz la. Men yon bon maten, pwofesè a te deside konnen poukisa elèv sa ap rive an reta konsa. Li te soti pou l al swiv li. L ap swiv li, li wè l sou yon bisiklèt, l ap swiv li, l ap kouri pou l wè sa k fè elèv sa toujou ap vin an reta. Pandan l ap swiv, li kache yon kote, l ap gade l, li wè elèv la rale valiz li. Li wè ke se travay l ap travay avan li vin lekòl. Men travay la se jounal l ap mache bay chak maten pou li ka peye lekòl li, pou li ka pran responsablite l. Sa te kòmanse touche pwofesè a, li pa t dekouraje, li kontinye swiv li. Li swiv li, li swiv li, men elèv la pa t janm wè si pwofesè a te dèyè l. Yo kontinye l wè chak kay prèske elèv li a pase, li bay yon jounal. Sa fè l vin dekouvri ke se travay sa elèv la fè ki koz li toujou ap rive an reta. Pafwa, pou yon senp bagay nou gentan kondane yon moun, nou menm prè pou n tiye l, pou n retire lavi l, men n pa konn koz la. Fwa sa l gentan reziye l paske l an reta pou baton, men pwofesè a ki te konn sa, li sèlman anbrase l, li wè sa l ap fè a, e li kite l antre nan klas la. Sa m ap di nou, pa kouri kondane yon moun san n pa konn rezon an, e eseye konnen poukisa l fè yon bagay avan nou kondane l. Mèsi paske w gade videyo sa a. Pa bliye abòne paj la. Mèsi.